Li s on bèl fanm. M pap kache di w li s on bèl biblo. Malgre m vle pi presi, li s on chedam m pa ka dekri ak kèk ti mo. Li se definisyon lanmou, yon konplikasyon ki pou fè mwen fou. Depi lè m kwaze l la, li vòlè kè m e li fè mwen tou damou l. Tout jounen n ap chat, fè echanj de mo, nou kite stad zanmi an. M pa ka pa tande l, se de jou an jou m ap pi close ak ti manmi an. M vin adikte, men gon detay nou pa ka inyore. Paske m wè s on lyezon enposib si manmi w pa vle. Si papi w pa vle. Gade mwen, mwen bliye milèt mwen wi. Sa ki pase la lesyèl? Gade koze! Kounya la bèt yo pou m leve douvan jou pou mwen, pou mwen. Bonswa wi papa. Ou rete. Talò. Bagay sa yo pòt la pou manje li poko fin. Se pa jouna? Talò, talò, wo, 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 wo. Ke, apa sa jouna? Letènèl, kòt ki bat mwen? Jou! Gade jou, gade li, gade li, lesyèl. Sa di wo! Pale ak kè mwen, pitit mwen. Talò, gen bagay m pa ka konprann. Apa ou Kris? Sa ki pase yo, yo, yo ba w pwoblèm? Ah, ah, bagay yo pa twò bon. Talò, kote, kote, ban mwen pran bagay pou ou. Chèz nou pa bon isi a. Vini, vini, vini chita. Vin di m sa ki pase w. Kote wòch yo, kote wòch yo? Pale ak kè mwen bon. Talò, talò. Pale ak kè mwen pase m mò ou Kris. Pale, pale di m, di m sa ki pase. Oh, bonswa Neyou. Neyou? Kiyès ki Neyou a? Woy, Neyou poukisa ou reyaji konsa? Ah ou pa santi w wont? Neyou, m ap mande w eskiz pou tout sa ki te pase Eskiz poukisa? Nou pa santi nou wont? An malgre tout sa w fè Jonas yo, yo pa sifi toujou? Neyou de kisa? De kisa? An nou pran l, nou met Jonas deyò an anndan kay la kounya w ap vin di m poukisa? Neyou, e pa mwen ki met Jonas deyò. E pa ou menm ki met Jonas deyò. Kiyès ki met Jonas deyò? E pa ou menm ki mete l deyò. M konnen avè pèvès, pèvès ou ye. E pèvès ou ye. E ban nou bagay n ap fè yo wi. Ok, Neyou kite m esplike w. Kisa w pral esplike m la? Men tande m Neyou. Kisa m pral, pou mizè ou fè, an chajou, pou mizè ou fè Jonas pase, on arive fè yo mete Jonas deyò vre? Neyou tande m. On arive fè yo mete l deyò vre? M ap mande w eskiz pou tout sa ki te pase avan yo, dayè ou pa t gen kenn tò. Epi, e pa mwen ki fè yo met Jonas deyò. Pa gen anyen w ap di m nan. Sanblan w ap fè cheri. Sanblan w ap fè. M te vin alèz a Jonas nan kay la. Tande m, m te vin alèz a Jonas nan kay la. M vin alèz ansanm avè l, manmi m pa dakò. E sa fè m mete l deyò. Men ou ka di m ki kot Jonas ye, silvouplè? Wi, enben kot Jonas ye, ou te gentan konnen pa t gen pyès kote pou l te ale. Ou konnen byen l pa t gen pyès kote nan vil la pou l te ale depi w te mete l deyò, ou byen konnen se andeyò pou l te ale. Ou konn sa byen. Enben, m di w li cheri, ou fè kòmsi w pa t konnen. Bon, ou konnen Jonas pa gen pyès moun isi. Pa gen pyès moun nan vil la, nou pran l nou mete l deyò, enben l al andeyò. L al andeyò, tande. L al andeyò. An, pou tout sa m fè. An, jan w wè Jonas la, jan w di an. E mwen k fè w jwenn Jonas ki fè w ka alèz avè Jonas jounen jodi a konsa, tande. Malgre tout mizè m pase a Jonas, m chanje Jonas, m achte rad bay Jonas, m achte telefòn ba li. M achte telefòn ba li. Se ou menm, ou menm menm ki fè yo mete l deyò a, m konn sa. Ap vin di m Neyou. Di mwen pitit mwen w ap fè m tiye. Di mwen non pale ak kè mwen. Ay ay ay. Pa, e pa fòt mwen non. Sa ti pase? Pa m fè tout sa m te kapab pou m te kapab viv anba bò pastè a. Wi m wè vizaj la chanje ou vini gwo bagay sa yo. Se vre papa, m chanje vre men m pa t ap ka retounen. Epi tou ou pa rele mwen sou ti mèt telefòn ti rido a byen ke ti rido a fè rasis ake mwen men asosi tou ou te ka rele m byen ke li pa la non men li ta voye nouvèl la ban mwen. Pa, se pa mwen ki ta vle vini an non. M fè tout efò men m la men e pa fòt mwen pa, m panse ou ka eseye konprann. Wi ou pa vòlè ou pa timoun ki renmen manyen afè moun yo, sa vle di sa fò di mwen nan ki sitiyasyon ke ou vini. Osinon, si anvi ou anvi wè mwen, ou ta rele sou telefòn diridò a, ta di kwa ke papa m anvi wè w, si ou pou vini, pou vini. Ah, se yon pwoblèm ki te vin nan kay la. M panse e pastè ka konn pale w de pitit li a. Wi, li gon ti fi li di mwen yon sèl je a, ki se cha, ki sa li rele ankò, m pa konnen li. M konnen li pa, Chachou l rele. Palèt mwen sa, m pa wè li douvan je mwen non. Pa, depi lè m antre nan kay la, m pa konnen se devèn nou devèn pa. Tifi sa, li te vin pa t vle wè m menm nan kay la pa. Ayayay, jan w ap pale la, se ke gen bagay yo vire, moun devèn pa al nan evèn. Kounya la. Pa, kounya la, li pa t vle wè m nan kay la menm. Men twouve yon lè, m vin kòmanse chanje nan kay la, m vin gen lòt rad, ou konnen se yon sèl rad la m te gen sou mwen. Wi, paske tou dènyèman m t ap pale ak ou vrèman, ou di tout bagay chanje. Wi, kounya la, e tifi a pa, m wè l vin kòmanse ap chanje sou mwen nan kay la. Lè m di w chanje a, toujou ap vin di kon a ou l renmen m pa, ou l gen santiman mwen. Byen an tounen mal. Epi, m poze m konsa pa, etan m ap soti. Lè m ap antre, tifi a kache nan pòt la pa al vole sou mwen. Li Joseph ou? Neyou, vin tande m, kite m esplike w tou. Neyou. M konn sa wi. Ok, m ap remèsye w pou tout sa w te fè pou Jonas yo. Mwen w ap remèsye a? Mwen menm? E pou mande Bondye padon pito pou tout sa w fè Jonas yo. Men m ap mande w padon avan Neyou, pou tout sa k te pase yo. Dèske w te jere Jonas, epi m vin alèz a Jonas nan kay la, m alèz, mwen m vin arive konnen m alèz a Jonas, li jis mete l deyò men m pa santi m alèz, Neyou, men ou konnen w se yon pi bon zanmi pou mwen, m pa t janm pa, sa pa t ka janm rive pou m pa t byen ansanm avè w Neyou, paske w konnen ou te toujou la pou mwen, nou pral lekòl ansanm, nou fè tout bagay nou ansanm. Ou te rayi m pou Jonas. Men Neyou kite Pou byen m te konn ap fè. Le passé, enben e pa le passé a kote l mete kounya. Yo pike l deyò. Pike l deyò, mete l deyò. Neyou men mwen sa pa fè m byen tou. Pa e pa fòt mwen non. Tout sa m fè li oblije. Manman an kounya la manman an vin bare nou va epi manman an mete deyò. Men sa te rete kounya la ou sòti isi vyèj. Kounya la li de devan li ba de vyèj. Hehey kounya la se ou menm kap di mwen kounya e konsa malere devenn nan wi. Yo voye w al chache lavi sa w tande a la. Nan men pa e pa fòt mwen e pa mwen ki te vle. Kounya la kote espwa mwen ye. Men pito w vini vivan. M pa ka al wè bèt yo ankò non. Al mennen banm valiz la, banm valiz la. Kounya la lavi, lavi se konsa l ye. Fòk ou tande m tou. Bon m di w. M te di w sa deja, mwen mande w padon pou tout sa k te pase yo. Epi, Neo m vle w konprann mwen. Ou wè, Jonas, ou te chanje l se vre, men tout sa m te konn ap di w, tout sa m te konn ap fè nan lari, kanpe, fè eskandalè ansanm avè w, mwen sa pa t itil anyen, epitou ou pa t antò. M ap mande w padon pou tout sa k te rive yo. Paske w te pi bon zanmi pou mwen, Neyou. Ou wè depi lè m pa byen avè w la, m pa santi m anfòm, m pa alèz, m ta renmen pou nou retounen menm jan ankò. Pou nou vin alèz menm jan nou te konn pral lekòl ansanm, fè devwa ansanm. M ta renmen pou nou ta tounen menm jan ankò, Neyou. Silteplè. Neyou, silvouplè. Dakò, m pa gen pwoblèm. Kounya ou wè isi pa itil nou anyen wi papa. Sak pase, sak pase menm? Tout tan nou fre, moute fanm. Ou wè Jonas papa. Yo, m sezi papa. Wi kounya misye tèlman chanje menn. Yo, m wè ti figi misye plen menn, misye gon koulè pèch menn. Misye bèl, misye a mwen mwen menn. Misye rèd wi papa. Sa pa itil non menn. Andeyò pa bay vre non papa. M sezi m wè misye menn, misye chanje tout bon wi menn. Etan konnen ki tap pase mizè a pè a la menn. Nèg la fin al lekòl. Andeyò a pa itil li anyen menn. Gad jan misye. Plug mwen yo, Kèt papa. Shit. Bòs mwen. Sa gen, chita, chita, chita mwen, chita menn. Bòs mwen tout tan. Sa gen. Sa gen menn. Yo, Kòman ye? E pa nou vin chita nan yon lòt kote menn. A ou konnen papa, di nou pa fè anyen, di nou pa fè anyen. Nenpòt kote nou jwenn. Dat m ap mande pou nou anba a la. Sa k pase? Sa w regle? Ah, poze baz. Sezi m wè w la wi papa. Ah. Yo, e nou menm m t ap chèche la, mesye. Oh, m pa ka pa ban nou baz, men. So, nou konnen m ap janm lage nou, nenpòt fason an. Mwen renmen sa wi, papa. Oh, sa k regle? Ou pa bliye nou. Tenten, mesye, gade Wanik, gade Dodo, mesye, Dodo Star. Patnè m. Patnè m tout tan. Mesye. Ah. Chachou. Oh, Zokiki. Bon, Chachou, poukisa w ap fè m sa, men? Sa fè w sanwont konsa, Zokiki. M ta gen parèt sou kounya, se yon kalòt ou pa pral ban mwen, men. Zokiki, m pa di w pa swiv. Ok, Chachou, m pa la avè w, m pa la avè w. Tande, tande, poze w. Ey, Zokiki, sa fè w sanwont konsa? Genlè yo koupe ke chen yo fè te avè l bò brè. Ey, di m byen non. Paske m renmen w ki fè m sanwont. Renmen de kisa? Si m pa t renmen w, mesye, m te ka nan sanwont. Renmen. Ou renmen m? Ah, Chachou, ou pa ka fè m sa. Zokiki, poze w tande. Ou pa ka fè m sa, men ou konnen aprè ou menm m pa gen ankò. Ou nève m nan wout mwen. Esplike nou non, papa, kòman ba di? E de moun n ap pale la wi, papa? Yo, e vre? Wi. Ah, mesye, bon, e bon patnè m nou ye, men. M pa t ka pa esplike nou non. E, mesye, gon bagay ki rive m anba a. E sa ki koz, ki fè m la avèk nou jodi a. Paske se pa t mwen ki te aksepte pou m te vini. E kwè men, e nan lakou kote m ye a men, mesye a gon demwazèl baz. Lè m fenk parèt nan kay lan, manzè pa vle wè m menm. Yo, kounye a lè m vin kòmanse chanje, e gon demwazèl baz, on zanmi, ki rele Neyou menm, ki vin alèz avèk mwen menm. Manzè vin chanje m nèt mesye. Tout sa m bezwen, li ban m telefòn menm. Wè rad, yo, e pa fanm mwen manzè ye non menm. Senp yon zanmi menm. Yon zanmi ki bay sa yo? Yon zanmi menm. Li ban m tout sa m gen bezwen menm. Yo, e kwè, ti fanm nan menm ki nan kay lan, pitit e mesye a baz. Zanmi papa m nan. Pitit pastè a? Yeah man, pitit pastè a. Manzè vin renmen m menm. Paske ou konnen m kòmanse chanje kounya. Epi manzè te pat konn si m te fin lekòl baz. Ou te lèd vre papa. Ou te lèd vre. Ou konnen lè nèg andeyò baz epi lè w al yon lòt kote sa diferan. Baz, lè m di w sa, manzè vin renmen m nan kay lan. Mwen m konn se bagay blag. On lè, m ap, etan m ap sot deyò a menn, lè m ap antre, manzè kache dèyè yon pòt menn. Li vole sou mwen. Li antre m nan chanm lan baz. Nan chanm pa l la wi. Li moute sou mwen baz. W ap depoze sòm. Devèn sa poko anyen, devèn pou mwen. Kiyès k ap vini? Manman l ankò menn. La m cho atò baz. Sa w fè menn? Yo pran tout rad mwen menn, yo voye yo deyò. Ebyen men Jonas jodi a. Tande bagay misye menn. Tande bagay menn. Yo te ka pèdi misye wi. Sa w fè menn? Yo fè soti. Baz, chans pou mwen, desizyon manman an baz se pou l te mete m deyò menn. Sa m di w Zokiki, bon, kòman w fè ye konsa? M pa di w pa swiv mwen. Bon mezanmi kisa m fè w la? Kisa m te gentan fè w la mezanmi? Kisa w te gentan fè m? Ou pa konn fè m anpil mal Zokiki. Ou wè m bliye w. M ta swete pou bliye m ok. Nou pa ka nan bliye men. Paske se renmen nou, se renmen m renmen w men. Nou pa ka nan bliye men. Ou gentan renmen m. Pase sa anba pla pye w ok. Nou pa ka bliye, nou pa ka nan bliye nou men. Pase l anba pla pye w, renmen an. Chachou men, konnen pa konnen kisa w lage m wi men. Ou te renmen ti fi wouj lan. Toujou renmen, ti grimèl lan toujou renmen ok. Konbyen fwa pou m di w konsa ann bliye bagay tout bagay ki te pase. N ap bliye tout bagay ah. Ou wè m rete byen rilaks la, ti nèg la vini vin gate san m la. Bon, Chachou, m kwè te di konsa w pa ka viv san mwen menn. Pa ka viv san ou nan kisa? Depi kilè? Bon pase m mwen. Ah? Ala fè m konsa li menm. Wè sa m di w lan wi? Apre sa menn se te yon lòt fason m te cho frè m. Baz, m oblije di nou mesye, pito m la, osinon m anba e moun. Ale, pi nou la, nou la. So dayè patnè m nou ye, vini w te konn mennen an, m panse ke n ap fè efò pou n kapab Pito nou la, nou la. Amelyore ke jan nou te ye a. So, mesye m pa kache di nou. E se pa t nan yon travay m te ye de plis mesye. M pa gen anyen menn, m pa pote anyen pou nou pou m ta di konsa. Ki dèske e patnè m. Dayè, so prezans lan menn li pi enpòtan. So m panse nou kapab panse de sa. Se sa m te gen pou m te di nou mesye. Dayè m pa pou tan anyen mesye. Pè a kontan anpil la. Yo, pè a kontan anpil men e pa fòt mwen mesye. So tout lide m menn depi m te rive anba a menn, e pou m te rive yon lè menn pou Pastè te mete m nan yon travay epi pou m te kapab konnen m di a sa pou Dodosta, sa pou Anik menn. Men malerezman menn se pa sa k rive. M panse nou kapab eseye konprann mwen mesye. Yo, vi a pi enpòtan menn. Pa gen pwoblèm. Anben mesye ban m di nou non. M p ap rete la non, ou konnen. Pa menn se yon nèg ki renmen fè bri menn. So pito m degaje m menn m antre tande. Ebyen, n ap kwaze. M panse talè menn, bòt talè talè m ap rive sou nou. N ap kwaze menn. Dakò. Respè yo papa. Rèd rèd. Ya. Bagay menn. Bagay menn. Mwen ka pèdi misye. M panse wè misye vin wè pè a la. M sezi papa. Pa menm misye se anfòm. Se anfòm menm. M pa fè misye byen. Mete bagay la. pou m al met sa yo la pou m ranje vye dembo a. Sa menm gen pwa wi. Sa ka pran. Sa ka pran. Ayayay. Senti a pa ban mwen menm. Semèn nan pase m travay di twòp. Kounya la vye dembo sa la pou m ranje la pou m ranje. May yo la. Oh. Pitit mwen. Sa w fè la? Koute koze, e sa yo wi m te mete m te pran yo lòt bò a. Ou konnen nan jaden an gen tach. M pran yo m ranje la pou m ka fè depo a. Pa ou menm m te bezwen la wi. Ou te bezwen mwen? Wi m pale w pa. Anben pale ake, pale ake papa w non men mwen. Kounya la. Wi pa. Pale non. Bagay m gen pou m di w wi. Gade, bon m ap pale avè w. Non se pa sa ou wè pye mwen sou yon chouk kounya e si m fè fo pa. Ebyen ok ok ou toujou sou diskisyon. Non se pa diskisyon e pitit anwoy ou ye. Èske m ka fè diskisyon ake ou? Pa konnen ke m vin la. On ide m gen la wi. A men, di papa w ide a, ou konnen papa w toujou la pou ou. M panse ke l ap bon pou nou. Ou konnen ke m sot anba, epi tou n ap viv nan yon sitiyasyon ki pa bon. M te vini avèk 1500 goud. Ou konnen m pa t gaspiye l. Ou te gentan fè ti kòb anba? Wi, papa, se ti kòb pastè te konn ban m epi m te sanble. Se sa. Ban m di w non, papa. Ou fè ekonomi. Wi, e yon ti komès nou m gen anvi fè la wi, papa. An men pitit mwen li t ap bon wi, konsa tou l ta ede nou. A yon ti biznis, e pa bagay ki gwo, papa, men kijan. Jonas ban m di w, e ou pa janm di m ki kote w soti, kote w soti a kijan n rele e kote w pase tou pou w al lakay ou. Ok Chachou, e mwen soti nan yon ti zòn ki rele Fè yo byen. Fè yo byen, l konn fè moun byen? Depi w jis pran moto devan plas lan epi w di konsa lage w nan kafou Fè yo byen, imedyatman w nan kafou a, ou mande pou kay pè Jeje, nenpòt chofè moto ka montre w. E yon ti kabrit m ta vle w vann epi pou m mete sou kòb mwen an, nou t ap vann ti papadap avèk sim. Epi m panse ke konsa, paske pa gen sa yo nan vil, nan zòn nan la, nan kanton an. M panse l ap bon pou nou anpil wi. Ti kabrit yo piti wi. M pa gen pwoblèm pou m vann li non men bon ou wè Ti Widy ap fè m pase mizè pou minwit kounya la pou al mete kòman bagay la rele? Papadap wi papa. Papadap se sa. Ebyen pa gen pwoblèm pitit mwen ou konnen papa ou la tout sa w ap fè m prè pou m ede w yon sèl la m genyen yon sèl vye zegwi a kounya la w ap di m kounya kilè w ap bezwen li. Oh yon bagay rapid wi papa. Fò n degaje n pou nou. Demen ki jou? Demen vandredi n ap vin an fèt. Koute koze! Mwen menm jou yo vole floup la floup la floup la m pa konn jou yo depi m leve m depi m doumi m leve. Wi pa, m panse ke l ap bon pou nou anpil. Imedyatman ou ale e ou vann yo l t ap bon. Wè la. Ebyen pa gen pwoblèm nan kòm ou fin pale avè mwen e sa yo m ap vin ranje la ou wè kou m fin pike mayi a la m sipoze doumi la pase rat yo ap bay pwoblèm pou m ka ba yo pwoblèm tou. Oh pa mwen konte sou ou ke nap fè sa. Talè talè gon bagay wi. Kouman so so ladann tou. Ah non pa se yon fason de pale epa so a se pa yon moun li ye non. Humm m gintan tap m tap m tap bay vag wi paske m pa bezwen 2 moun ni 3 moun nan biznis la se ou menm kap jere ak afè ou. Ebyen ok pa banm vire non banm vire m te deyò a la m tap pale a nèg yo. Ebyen pa gen pwoblèm non map fin ranje tach sa yo la jis pou m ka fè sa map fè a. Ebyen degaje w non. Dakò pitit mwen, map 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 vann li demen.